Marasa dosu dosa mayavalumo. Juda Métissé ki di nou mayo Bondye devan, Lesen dèyè nou. Bondye devan, Lesen dèyè la. Marasa ye, se pou nou gade zòrèy nou la, n ap ekoute. Juda la yo. Di lè a rive pou n ale, nou se pitit Papa Pyè Danbala, kote pase siye non mwen. Lè a rive pou n ale, Sa ki la? Sa ki la, rete la? Sa ki, sa ki la? Rete, oh. Sa ki la, tu es oh. Pran son, pran son, pran son, oh. Nou pa di yo gras, oh, gras, oh, n ap mande gras, oh. Ayiti, ayizan, ayibobo, Ayiti, ayizan, ayibobo. Non pa m se Fòk nan pran bon ongan. Ki rekonèt devwa 29 fran k ap 29 fran ti mitye. M di yon gwo kout ayibobo nan jounal jodi a ki se 12 janvye 2021. Se yon plèzi pou mwen pase sou lèzond epi pou m pale avèk tout frè m, tout sè m, tout sèvitè lwa, tout adjènikon, tout rèn drapo, tout laplas, tout ongan manbo. M di yon gwo kout ayibobo a nou tout e a nou chak. Bonswa, bonswa. Alò, isi se Lakou Ayiti Media. Nou kontan pou n antre lakay ou, ki se yon jèn gangan. Vwala, nou ta renmen konnen, di nou non, balèn sa, kisa l sinifi nan vodou avèk makwa sa ki nan men w lan, se kisa? Bon, balèn nan reprezante yon senbòl. Senbòl li reprezante avèk tout sa ki vre di, yon ason nou prepare, se yon ason ki beni, ki sakre. Balèn nan, lè m di li reprezante nan vodou a, se yon senbòl li ye. Sa vle di balèn nan se li pou ouvè chemen ba nou pase, se li pou ouvè pòt ba nou pase. Kèlkeswa espri n ap fè entèpelasyon, nou pa ka fè yon entèpelasyon espri san nou pa gen yon balèn. Paske balèn nan, se li premyè devwa. Ok? Se premyè devwa a, se avèk li pou n mande òd de pasaj, pou n rele espri nou gen bezwen an. Vwala ke nou toujou, nòmalman ke nou toujou wè gangan yo avèk yon chapo nan tèt yo, men se poukisa ke yo, ki rezon ki pèmèt yo toujou gen yon chapo nan tèt yo menm? Chapo a reprezante yon senbòl paske minis Zaka, kouzen Zaka, Zaka krik, Zaka tonnè, Zaka bebe, rechanj li avèk tout chapo l, li toujou mete l trè souvan. Gen de pafwa tou ou konn wè, fò w mete chapo a nan tèt ou, paske ou se yon sèvitè lwa, ok, ou ka yon sèvant, ou se yon sèvitè lwa, ou met chapo a depi w rive yon kote, tout moun gentan wè, oh, ongan sa a, li sèvi Zaka Mede oubyen Zaka Krib oubyen Zaka Tonnè oubyen Zaka Mede. Ok, poukisa ke makwa sa ki nan men w lan li anchène avèk yon pakèt grenn ladan l, se ki fonksyon yo menm pa rapò avèk makwa a menm? Bon, fonksyon li, se paske 19 mas. Leve kolye a, leve li. 19 mas, se jou Papa Loko, Papa Loko reprezante Sen Jozèf. Anben, Papa Loko ki ba nou ason sa. Ki gen 101 grenn kolye ladan li, pou n fè lavi moutcho, lavi moutchotcho. Se e klòch sa ke nou mete ladan nan, se pou ki rezon? Klòch la reprezante lè w ap fè priyè djò. Lè w ap fè priyè djò, ou ka pa vle soukre ason an, ou soukre klòch la deja. Pa egzanp, ou ka di, depi nan Ginen lwa yo, mezanmi priyè nou sot fè a nan Ginen tande, depi isi jous lòt bò nan Ginen tande. Depi isi jous lòt bò nan Ginen tande. Mezanmi priyè nou sot fè a nan Ginen tande. Ok, nòmalman èske gen plizyè kategori de gangan e kòn ka di yo pale de vodou, alò yo pale de vodou, yo pale de makaya. Èske ou ka fè yon diferans pou nou ant vodou e makaya? Bon, diferans m ka fèt ant vodou ak e makaya, sa vle di ke, pa egzanp, nou menm ki vodouyizan, ki di ki asomwe, ki moute bila, ki desann bila, se paske nou al lekòl pou sa, nou antrene pou sa, wi, nou fè 90 jou repetisyon, apre 90 jou repetisyon, yo mete nou anndan djòvò, ok, yo mete nou anndan djòvò, n al aprann, menm jan ou gon timoun, ou voye l al aprann lekòl. Lè nou aprann avèk moun ki pa pase anndan djòvò a, se de bagay diferan. Pase moun nan pa gen endikasyon pa nou genyen an, endikasyon pa nou, lè n ap fè yon dans, nou fè l sou klasman lwa yo, sou regleman lwa yo. Men, lòt konsekans yo ki nou di makout, an bon kreyòl la nou di ki se makout, yo pa konnen regleman pa nou paske yo pa al lekòl pou sa, yo pa fòme pou sa, yo chante chante yo vag ke vag, yo pran nenpòt chante, nenpòt jan l te ye, men nou menm si n ap fè yon vodou, se yon sikanzo nou ye, nou dwe pran l sou regleman. M pa konnen si m ka ba w yon ti bout nan regleman an, m pa konn si l ap yon pwoblèm pou ou. Non, ou ka pale, ou ka pale. M di bonswa, bonswa mesye dam. M ape mande kòman nou ye. Bonswa, bonswa mesye dam. M ape mande kòman nou ye. Mwen antre avèk lonè mwen, lè m ap sòti la avèk respè lwa yo. M rele yo, m pa wè yo. M rele yo, m pa wè yo. M rele yo, m pa wè yo. Azakon e isa dole a wi. Ala move fanmi mwen genyen. Fanmi an yo, yo kite mwen la, y ale sèvi etranje. Fanmi la yo, sa la pou sa ye. Eritye la yo, sa la pou sa ye. La fanmi se lajan, se yon tan o ya bezwen. Kriye Bondye yo. Adelaide mede mache Bondye. Pou se la double san yo Bondye yo. Kote ougan manbo yo Bondye yo. Adelaide mede mache Bondye. M di ayibobo pou sa. Pou ki rezon mwen chante bonswa mesye dam? Paske tout ongan manbo k vin anba pye studio, mwen pa ka mache pou m salye youn pa youn. Se poutèt sa m kriye bonswa bonswa mesye dam, sa vle di m salye tout ongan, tout manbo, tout vizitè ki vin vizite m. Lè m di kriye bòde, m mande kote onsi yo pou yo rasanble vin jwenn mwen. Ok? M di yon gwo kout ayibobo a nou tout e a nou chak k ap gade entèvyou sa. Ok, vwala ke talè a ke nou t ap swiv tout seremoni ki te gen anba peristil la, nou wè ke yo t ap mete manje nan tou. Vwala ke zanmi entènot de Lakwa Haïti Media t ap renmen konnen pou ki rezon yo chwazi pran manje sa ke yo mete l anba tè menm. Rezon yo pran manje sa yo mete anba tè, se paske nou menm lakay pa nou, lè nou fè manje, nou fè entèpelasyon. Entèpelasyon nou fè, e chak espri k vini, li tiye bèt la. Nou fè entèpelasyon, nou fè manje sa, nou repoze manje sa. Nou retire l nan chodyè, nou mete l nan vèso, li repoze. Lè l fin repoze, li fè 24 èdtan. Apre 24 èdtan, nou fouye tou, nou bòne manje sa yo. Sa k pou koke, nou koke tankou, si n ap koke pou kongo savann, nou koke l anlè. Si n ap pou kouzen zaka, nou ka koke l anlè, nou ka fouye tou, nou mete l. Paske pafwa gen lwa ki pa vin manje. Sa ka rive, li vini, li tiye bèt la, men l pa vin manje. Sa vle di lè w repoze manje a pou li. Pa egzanp, kouzen Zaka gen yon chante li di konsa, Kite manje mwen la, kite ak pa ka mete, kite manje mwen la, si li si m a fouye tou m mete l. Se l'une des raisons lè nou fè manje a fè 24 èdtan, apre sa nou fouye tou nou mete l, sa vle di nou bòne manje sa, nou fouye tou mete l pou espri sa. Pou ki rezon ke nou chwazi bay moun manje nan manje sa, paske toutalè a ke nou te wè timoun t ap manje ladann, t ap bwè kafe, e se chak fwa ke yo pran met nan bouch yo ke yo jete nan tou a. Rezon, se ou prepare yon manje pou yon mistè, ou sèvi, ou bòne manje mistè sa, san w pa manje ladann, e kòmsi m ta di w lave men siye atè, ou dwe goute ladann, ou dwe fè lèzanj goute ladan li, lè sa kè lwa a kontan. Ok, vwala ke nou te wè toutalè osi, e gen yon dam, de, alò de jèn ki pran lwa, ke yo tonbe, se woule ki ap woule jiska sèt dat yo antre nan yon basen dlo. Se kisa sa vle di nan rit rityèl vodouyizan menm? Nan rit rityèl vodouyizan, pa egzanp, lè moun nan gen danmbala, gen odan, gen danmbala. Odan se mesye koulèv la, danmbala a se fi a li ye. Efektivman, yo vini, y ap antre anndan djòvò a epi y ap antre nan basen dlo ki anndan djòvò a pou y al navige kò yo nan basen dlo a sou regleman vodouyizan. Èske sa konn rive ke kòm ou se ou sèvi alò mistè, èske sa konn rive ke ou mistè ki nan tèt ou a konn kwaze avèk ansèt, zansèt nou yo ke nou vle pale w de Jean Jacques Dessalines et autres? Èske sa konn rive ke mistè ki nan tèt ou a konn kwaze avèk jan de moun sa yo menm? Egzakteman, paske lè ou moute bila ou desann bila, ou gen pou w al nan konferans, konferans gen pou li mennen ou al nan mond envizib, ou jwenn tout gwo espri sa yo, yo fè vitrin, yo mete yo, e nòmalman, yo reprezante gwo espri, w al liminen nan pye yo. Dakò mèsi, se Lakou Haïti Media. Ayibobo. Nou di yon gwo kout ayibobo a nou tout e a nou chak ki t ap swiv entèvyou sa. Dakò mèsi.